And sa sanble yon, oh! Hi guys, kòman nou ye? Kòman nou ye? Jodi a, nou sou chanèl Matilda Lerone pou yon nouvo, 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 nouvo videyo. Videyo jodi a, guys, jan nou ka wè nan tit lan, mwen pral ouvè kado and m ap pran tan m tou pou m remèsye tout moun ki te swete m yon happy birthday. M ap di nou mèsi, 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 mèsi. Mwen toujou nan jou fèt la, nou ka wè sa. Donk, mwen jis pwofite de tan sa mwen genyen an pou mwen ouvè kado mwen yo. Pou mwen ouvè kado m yo, pou m montre nou kisa kado yo ye. Like, m poko janm ouvè kado yo. Pou m montre nou kisa yo ye. Epi pou m di nou mèsi, mèsi, mèsi. M ap di nou yon gran mèsi a tout moun ki te panse avè m pandan jou sa. Paske sa gen dwa rive ou just poste ou jodi an e fèt ou, and gen anpil moun ki pase sou li ki pa di w bòn fèt. Like, sa pa ban m pwoblèm non. Men, an menm tan tou, mwen toujou pran le swen, m pran le tan pou m remèsye chak grenn moun ki swete m ni, chak grenn moun ki pase sou li epi ki just di m happy birthday. Just yon happy birthday, mwen gentan satisfè, ok? M se yon moun ki pa mal pou m satisfè nan anyen. Nan anyen, just yon happy birthday, epi mwen satisfè, like, m ap di mèsi a tout moun sa yo ki te pran tout tan yo, tout san yo pou yo te swete m bòn fèt lan. And gen anpil moun ki swete mwen grandi. Like, chak ane yo swete m grandi e m pa janm wè kote mwen grandi. Men ane sa m swete ke m grandi vrèman, paske m se yon moun ki pa gen wotè. And yeah guys, so jan n ap wè nan vlog yo, mwen panse n ap jwenn vlog lan anvan. M poko konn kijan m pral poste l, but jan nou pral wè l nan vlog lan, mwen, kòman m ka di sa, mwen just better, kòman m ka di sa, like, ok, m pral fè yon ti pale de vlog lan tou paske mwen satisfè de li, men piske m pa t ap filme, like, mwen te jis kite telefòn nan yon kote epi l ap filme pou kont li, so, li vin gen yon pwoblèm o nivo de kalite imaj lan. So, m ap di nou sorry pou kalite imaj lan, li pa fasil vrèman pou ap fè yon bagay, epi pou ap vloge, pou ap fè yon bagay kòmsi ki long, like, m fè yon vlog 3 jou, so li, like, li pa fasil pou m ap vloge an menm tan, sitou pandan 3 jou sa yo, m vrèman fatige, pandan 3 jou sa yo, m pa gen bouda chita, m agoch, mwen adwat, so kalite an, mwen pa t vrèman pran tan m pou m te gade l, e lè m ap edite li, li poko janm fin edite jiska prezan, e lè m ap edite li, m ap di, kòman kalite imaj mwen fè konsa? M ap di non, sa pa kalite imaj videyo m. Like, m wè li yon jan, li just flou, li pa klè jan pou l ta klè, li pa gen ase limyè. Like, mwen pa renmen fè videyo m ki pa gen bòn kalite. Mwen toujou renmen fè videyo ki gen yon bòn kalite. So, mwen wè sa, and mwen di, m ap di sorry pou kalite imaj lan, se pa fòt mwen, nou ka gade nan videyo m yo, n ap wè ke mwen gen bèl kalite imaj, paske sa enpòtan pou mwen anpil. Like, m ap redi nou mèsi ankò. And mwen poko di moun ki abòne avèk chanèl la mèsi non. M p ap bliye, m p ap bliye, m p ap bliye pou m di mèsi a tout nouvo, a tout ansyen abòne m yo, nou sou kè mwen. Mèsi, mèsi, mèsi. So, mwen pral ouvè kado yo avèk nou. Mwen gen kado, mwen gen kado, men kado yo, men kado yo. M ap ouvè yo grenn pa grenn, kado yo. So, kado toujou. M poko vrèman konn sa yo ye. Kado. M poko vrèman konn sa yo ye. Men yo anpil, guys. Yo bon pale kado. M poko konn sa yo ye. Donk m ap ouvè avèk nou. Yon sèl mwen sonje mwen te wè sa l ye. Sa k fè m te wè se paske mwen te, nou konnen kòmsi nan moman m ap fete lè yo ban m kado, m pa vrèman ka ouvè yo, m pa gen tan pou m ouvè yo. Sa k fè m te wè sa l te ye, se paske mwen te, nan moman yo te pa t ban mwen l jou fèt mwen, se te avan fèt mwen yo te ban mwen l. But se te pou fèt mwen l te ye, men yo te ban mwen l avan fèt mwen. So, nou pral ouvè kado yo avèk mwen. guys. So, m ap kòmanse avèk kado mwen te di mwen te resevwa depi byen avan. Men mwen te gentan wè sa l te ye deja. Men ni, se te kado sa. Se te kado sa l te ye, mwen te gentan wè sa l te ye, but mwen nou potko wè l, m ap ouvè l avè nou. Epi rès kado yo, mwen poko wè sa yo ye. Sèl sa mwen te gentan wè sa l te ye. So m pral ouvè l avèk nou. Ok, premye an se sa, ki se yon, nou konn wè bagay kòmsi like, ti boutèy pafin ki piti yo, men li genlè tonbe, li genlè Viva la Josse. Josse Couture Eau de Parfum Spray. Se yon like yon spray li ye. But li nan yon ti boutèy, yon ti boutèy ki te anndan la, li like konsa, ok. Men lòt la, e de li te ye, li genlè tonbe nan sa, m ap gade m wè si m pa jwenn li. Men sa se Chloé. Sa se Chloé ke li ye, m pa konn si n ap wè l byen. Ok. Sa li menm li se Chloé. Epi, men ni yon ti boutèy pafen an. But mwen wè yo deja men m poko pran sant yo. M te wè se pafen yo te ye, men m poko pran sant yo. Like m ap pran sant yo pandan m la. M ap gade pou m wè. Ok. M ap pran sant li pandan m la. Mwen konsa mwen pran sant pafen. M pa renmen annik mete l nan men m pou m tou pran sant li. Fò m soufle l. Santi bon. Oh, wow, li santi bon, guys. Oh. Eau de parfum Chloé. Fleur, I mean, fleur, li ekri fleur de li ekri fleur de parfum Chloé. Li santi bon. Oh. Se yon parfum ki soti an Frans. Wè, mwen ta pral di sa li ekri vre. Fabrikan, li ekri vre. Li fabrike an Frans. Like, m wè non an, epi jan bagay yo ekri an, m wè se franse yo ye. Fleur de parfum, like, m gentan wè se yon bagay franse. Oh, santi bon, guys. Nou wè parfum sa, se konsa m pral itilize parfum sa. Like, li santi bon. Pou sa li menm, ok, men ni, se Chloé. M al ranje li. M al ranje l nan sa. Sa se Viva la Josie, but ban m gade si m pa wè nan sa. Ok. Men parfum sa li menm, Viva la Josie a, men ni. Sa e li menm, ban m pran sant li. Sa li menm m pa kwè li fabrike an Frans non. Se yon peyi, ban m gade. Sa yo, sa from USA. Li fabrike, se made in USA, li fabrike Ozetazini li menm. Li rele Viva la Josie, Josie Couture. Ozetazini li fèt. M ap pran sant li. M pa vle mete l sou menm lòt la. Ooh, ay, ay, ay. Li santi bon, guys. Li santi bon. Men ant yo de a, gade. Premye a te la, dezyèm nan la. Sa k pi santi bon? Ant yo de a pou mwen menm sa pi, li pa pi santi, tou lè de santi bon. But sa pi suave. Ok, sa li pi suave. Li rele Viva la Juicy, li pi suave ke Chloé a. But tou lè de santi bon. Li just pi suave. Twazyèm parfum, jan m te di nou m te debouche l deja, men m pa t ko pran sant li, men ni. Li gen yon twazyèm parfum, ki se Versace. Ay, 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 mwen. It's Versace. Nou ap wè byen jan l ekri a. Se Versace ke li ye. Wow. M pral pran sant li. Men ni. Se gen anpil Versace, wi. Sa se Versace Bright Crystal. Yeah, sa se Versace Bright Crystal. Gen anpil. Gen youn ki koulè woz fonse. Like sa li menm li woz pal. Men ni, men parfum an. Yon gran fanm pa yon jwèt. M pral pran sant li kounye a, m pral pran sant li. Paske m potko pran sant Versace a. M te just wè se yon parfum ke li ye. Menm sa yo, m pa t ouvè yo. M te just wè yo, men m pa t ouvè yo. Paske m lè sa, non sèlman m te avan fèt mwen, epi m te okipe tou. E m te vle kite yo tou pou m te ouvè avè nou. M pa gen kote m met pafen non. Nan foute sou kou m. E like, pafen te bagay m tèlman renmen pafen. E mwen renmen pafen anpil, anpil, anpil. Like, m sonje avan yè. Oh, sa santi bon. Oh, l'odeur de ça. L'odeur de ça. Wow. L'odeur de ça. Like, mwen kòmsi, m toujou renmen lè m gen anpil pafen. Mwen te wè yon ti foto kote yo mete yon etajè plen pafen. I like, m di, si m te la gade m viv. Mwen renmen pafen anpil. E moun ki ak zanmi m yo tou yo konnen m renmen. Versace Boy Cristal. Li santi bon anpil tou. Thank you, Maken. He is my friend. Thank you, Maken. Thank you, Maken. Thank you, Maken. So, m ap fouye li ankò. M manke li, m ap fèmen sa san pafen an pa ladan. Tèlman m kontan, wi. I like, I'm happy. I'm just happy. I'm happy, happy, happy. Happy for my 23 years old. Ok, jan m di nou sa, se te kado ke m te wè a deja. M te just wè ke se pafen li te ye. Se sa fè nou wè sa chire an. Thank you. Mwen pral pase avèk dezyèm kado an. Mwen pral pase avèk dezyèm kado an, ki se kado sa. Mwen pran yo jan yo plase a. Ki se kado sa. Kado sa, guys, se yon zanmi m ki se endyen, ki ban mwen. An fèt, se fanmi nan ki zanmi m, se tonton an, avèk madanm ni, and yon nyès yo, ki zanmi mwen, but yè, tonton an te vini nan fèt mwen an, but nyès li an avèk madanm li an pa t ka vini, paske yo te gen yon ti difikilte, yo pa t ka vini. Mwen kontan anpil, yo ban, non sèlman li ban mwen kado, and li te prezan nan, yo ban mwen kado alò, paske se fanmi yo ye, and li te prezan nan fèt mwen an. Sa fè m plezi anpil, anpil, anpil. M panse n ap wè li nan vlog fèt mwen an. Like, se li menm ki te vini epi li ban mwen kado a. M pral ouvè kado la, m potko janm ouvè kado a, m pral ouvè li. Li gen sa ladan, m pral gade kisa li ye. Oh, li gen sa. Se yon braslè ke li ye, but se yon braslè men ki twò gwo pou men m. Lè yon moun wè m gwo, genlè panse m gen gwo men, like, men ni. Se yon braslè li ye, men li twò gwo pou men m, nou wè. Li twò gwo pou men m, li pa bon pou men m. But se yon ti braslè ke li ye. And dezyèm sa li ban mwen an ankò, se yon, li sòti nan Starbucks. I don't know, m pa konn sa li ye, men li sòti nan Starbucks. M pral ouvè li. Oh, se yon po. Like, yon, wi, yon po fème, alò. Ban m ouvè li nèt. Oh! Men ni, guys. Men ni. Thank you. Non se Don Bosco. Thank you, Don Bosco. Thank you, Don Bosco. Men ni, li ban mwen yon po fème, like, men ni. Epi, braslè a, ki yon jan twò gwo pou men. So, thank you, thank you, thank you so much. Thank you. Sa, se just konte pou mwen, like, nenpòt sa yon moun ban mwen, guys, m kontan. Like, m kontan anpil. Pou mwen, moun nan panse avè m, li ban m kado, and after li vin nan fèt mwen. So, m just pran sa gran anpil. M pran sa vrèman gran. Sa fè m plezi anpil, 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 anpil. Sa se dezyèm kado a mwen ouvè. Mwen pral ouvè twazyèm kado a. Ki se sa. Twazyèm kado a. Kado sa li menm. M pa Premye kado sa, se de kado diferan, but se de moun diferan ki mete ladan pou mwen, men yo mete l nan yon sèl papye kado. Like, premye a, se yon krèm avèk yon parfum. Oh, mwen parfum. Like, moun tèlman konnen mwen parfum. Anfen. Parfum an, you are the one, and krèm nan tou, you are the one. M pral pran sant krèm nan mwen avan. Oh, wow. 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 L'odeur de ça. Wow. Wow. L'odeur de ça. Li santi bon. Oh. Epi sa e parfum You Are The One nan. Pral gade. Like, kounya m pa ka mete yo nan men m ankò. M mete yo sou rad mwen. Li santi bon anpil, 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 guys. Sa santi bon anpil, anpil, anpil. Kounya m pa ka flite yo nan men m ankò, m oblije ap flite yo nan rad mwen. Like, l'odeur de ça, franchement, guys, mwen kontan. So, li vrèman, sa vrèman santi bon. Like, gen youn ki po woz, ke m te konn sèvi avè Ayiti. Sa se po wouj li ye. Lòt la po woz, epi li gen krèm li tou. Li gen lotion nan tou. Daily Nourishing Body Lotion li ye. Li fèt avèk beurre, epi li fèt avèk kokoye. M toujou di nou mwen renmen pwodui ki gen kokoye. Li mèt te shampoo, li mèt te krèm, li mèt te parfum. Like, mwen renmen pwodui ki gen kokoye. Mwen renmen pwodui ki gen kokoye. So guys, I'm happy. M happy, so li santi bon anpil. Wow, wè krèm nan sèlman, mwen mete krèm nan sèlman, w pa bezwen met pafen. Tèlman krèm nan santi bon. M pa konnen, m anvi ba nou pran sant li. M gentan santi bon kote m chita la. M anvi ba nou pran sant li, tèlman krèm nan santi bon. Like, ou pa menm bezwen mete pafen pou bon. Depi w annik mete krèm nan sèlman, ou bon. Like, li santi bon anpil. And thank you, Ekorishi. Thank you. And dezyèm moun ki te mete kado nan sa ankò, se te, bon, m montre nou kado an ki li ye. Se yon shampoo avèk yon rinse. Yon shampoo avèk yon rinse. Se yon shampoo avèk yon rinse kokoye, ki fèt avèk baz kokoye. Li gen, m renmen tout sa gen kokoye. M renmen sant yo, and yo konnen yo bon tou pou po, pou cheve, yo bon anpil. Like, sa se shampoo an, epi, wi, sa se shampoo an, epi sa se rinse la. Like, se pou fè, se shampoo avèk rinse pou cheve. Se Zazou ki ban mwen, thank you Zazou, se sister mwen, se make-upeuse mwen, maquilleuse mwen, coiffeuse mwen, tout bagay nèt, like, thank you, thank you, thank you, thank you. Menm si nou gran fanm pa an jwèt la, nou pa se manti. Fini avèk pake kado sa. Nou pral pase au suivant. Au suivant, nou gen kado sa. Kado sa, m poko ouvè l. Kado sa, m poko ouvè l ditou, ditou, ditou. Like, m te ka annik ouvè sa yo tou piti. M pa ouvè sa k anndan yo a, but m ouvè sa konsa. Like, m poko ouvè l, annik ban mwen tou mete l konsa, m pa t janm gentan ouvè l. Oh, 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 oh. Se yon san. Ya, jan m te di nou an. Sa li menm se yon ti valiz ki nan menm kado avèk sa. Paske m pa konnen si, paske videyo m nan te koupe, m pa rann mwen kont nan ki moman l te koupe. Avèk sa ke m te di ki te bon pou mwen, like, li just mezi pye m. M te wè te nimewo 6, te panse l t ap twò piti, but non, li bon pou mwen. Epi li ban mwen valiz sa, kote ke manch sa te anndan l, mwen retire l, mwen ranje l. Like, tout sa m ap di nan videyo a, m te panse yo t ap anrejistre, yo pa t ap recording. Ok, so, men valiz la. Epi twazyèm bagay kado sa genyen, oh. Li gen yon ti barèt. Oh. Men ni. Li gen yon ti barèt. Avanse kamera pi pre pou n ka wè. Li gen yon ti barèt ladan. Epi li gen yon katriyèm bagay ankò ki se yon parfum. Oh. Lè m di tout moun konnen m renmen pafen an, nou ka panse manti. Tout moun konnen m renmen pafen, wi. Men li. Ki se yon lòt pafen. M pa gentan ouvè 4 pafen. M ouvè premye an, 2 ti piti, m pa konte ti piti yo. Yon gwo, dezyèm, sa fè twazyèm gwo pafen, epi 2 ti piti. Men ni. M pral pran sant li, m pral ouvè l pou m ka pran sant li. Li rele Ambilight. Pafen sa rele Ambilight. M pral pran sant li. Oh! M just wè, depi sou fason l ouvè a, mwen santi bon. Guys, m fou wi. Depi sou fason l ouvè a, like. Oh, li pa ouvè konsa. Se just. Oh. Screenshot. Screenshot. Ay, away, guys. Depi sou fason l ouvè a, m gentan wè m renmen l. So, oh, anndan l bèl tou, men ni. Anndan l konsa. Epi men pafen an. Wow, it's cute. Wow. M pa gen mo. Like, menm pafen an, depi sou prezantasyon an mwen, m gentan renmen l wi. On lè, m pran nan yon pafen ki pa santi bon, guys. Nou konnen, pafen an, po pafen an bèl, jan l ouvè bèl. Like, m pran l, m pa menm pran sant li menm. Se kò pafen an ki enterese m. Lè m rive, m regrèt achte l wi, tèlman pafen an pa t santi bon. Like, men ni. Screenshot. Screenshot. Men pafen an, guys, m pral pran sant li kounya. Li rele Ambilight, but li gon bèl prezantasyon, depi sou prezantasyon an m renmen l. M pral pran sant li. Wow! Wow! L'odeur de ça! L'odeur de ça! L'odeur de ça! Wow! Li santi bon, guys. Hey, guys, pafen sa yo, men kijan m pral mete yo. Wi, wè m mete l twò fò. Se ti pti m pral mete yo. Like, se kado yo ye, mwen renmen lè yo ban m kado e m pran sa a kè anpil. So, mèsi, mèsi. Se Sabrina ki ban mwen. Thank you, Sabrina. So, mwen renmen kado yo anpil. Thank you, Sabrina. Thank you, my friend. So, mwen va pase avèk dènye kado a. Se dènye a. Li pa dènye non, gen yon dènye kado, men li pa la. Sa se avan dènye kado a. But dènye kado a, sa, ok, sa se dènye kado pou videyo a. Paske gon lòt kado, se konpè m avèk kòmè m ki voye l pou mwen. Yo ap viv, kòmè m ap viv Cuba, konpè m ap viv Turquie. Yo kòmande l pou mwen sou yon sit isi a, but li poko rive. Yo jis di m sa, paske jou fèt la gentan rive, li poko rive. Yo di m konsa ke yo order li pou mwen, men li poko rive. M ap mete, se yon gam lwil esansyèl li ye. Se yon package lwil esansyèl li ye. So, m ap mete foto a pou nou. M ap mete foto a pou nou. Men anvan m pale de sa, m ap ouvè dènye kado m nan. Men dènye kado a, m poko ouvè l ditou tou, men dènye kado a. Men dènye kado a, m pral ouvè li. Oh, it's big. It's too big. What's this? Sa l ye la, li big, guys. Li big. Oh. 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 Sa k gen ladan, Jezi? Li gen bagay ladan, wi. I'm excited because li gwo. Mwen excited because li gwo epi m pa konn sa k ladan, epi m tande bagay ap bay ladan. Wè li? Screenshot. Lè m fè nou sa, screenshot pou m screenshot, wi. Just screenshot. Li too big, guys. Li big. Men, m pa konn sa k ladan. M pral ouvè li. And sa sanble yon, oh! Lè sa m te panse a li ye vrèman, wi. M te di m pral di nou sa sanble yon bwat makeup. Oh! Sanble yon bwat makeup. Like, m tèlman te bezwen bwat makeup sa, guys. Mwen te, paske mwen gen anpil, nou konnen mwen te, mwen poko fè videyo sa. Nou te wè nan vlog mwen an ke m te fini a tout makeup mwen yo. But m pa gen kote pou m mete yo. Mwen gen yon ti bagay makeup ki piti, ki gen tiwa, yon bwat pou makeup, but li twò piti. Tout makeup yo, m pa ka jwenn kote pou m mete yo. M te di m bezwen youn konsa, mwen ta pral order li sou Amazon, but m pa konn sa k te rive, m pa order li. Guys, m santi bon. M pa konn sa k te rive, m pa order li. Ha! Lè m di nou moun konnen m nan, mwen renmen makeup, mwen renmen parfum. Like, tout kado ban mwen yo, mwen renmen sandal, tout. Ow! Guys, men ni yon gwo bwat makeup, like, ki pou pran tout makeup yo nèt. M tèlman gen makeup la, m pa gen kote m mete yo. So, wow. E m pa konn kijan l fè konnen ke m te bezwen yon bwat makeup. Epi li gen bagay ladan wi. Li gen 3 gloss. Li gen 3 gloss sa yo. Men yo. Li gen 3 gloss. Men youn. Gad si yo kole. Yo kole wi. Li gen sa ki se premye gloss la. Yo kole. Oh. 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 M gen sa ki se dezyèm gloss lan. M ap eseye tout. M ap eseye tout wi guys. M ap eseye tout gloss yo. Li te tou nèf. Oh, sa kole tou. M gentan wè l kole. Ya, li kole tou. Sa kole tou. And mwen gen twazyèm nan, ki se sa. Sa se yon gloss, men ki sanse koulè po. Men chen la. Li sanse koulè po, yon lip gloss briyan a lèv li ye. Men li sanse koulè po. Men m pa konnen kijan yo fè an fransè. An non. Konsa li ekri. Tou lè 3 bon wi. Tou lè 3 bon guys. But mwen sa, nou konnen li tankou koulè po, li redwi fa nan bouch mwen. Li gen 3 fa. Lè fini m ap montre nou lajè anndan l. Mwen gen bagay ladan toujou. Li gen yon wouj a lèv. Men ni. Li gen yon wouj a lèv ladan. Li gen 3 fa m te montre nou an. Yon wouj a lèv. Li gen yon lòt wouj a lèv ankò. Men ni. Li gen yon lòt wouj a lèv. Li gen wouj a lèv sa. Li gen sa. Antou gen 2 wouj a lèv. Like, wi. Li gen 2 wouj a lèv. Men ni. Epi li gen yon Ultimate Brow. Men ni. Yon Ultimate Brow. Li pa ouvè. Yo pa rele sa, se pa fard à paupières non. Li gon lòt non. Palette de 10 teintes. Ya, li gen 10 tint ladan, but li gon lòt non, m pa sonje non an. Gen 10 koulè ladan. Men ni. Li pa yon fard à paupières. Li pa yon fard à paupières. Li son lòt bagay. Li pa yon fard à paupières. M pa sonje, m pa sonje, paske m tèlman gen makeup nan tèt mwen, m pa ka sonje kisa yo fè avè l. Like, men. And apre sa, oh! Se tout. Li gen yon parfum ki menm jan avèk parfum Reggie te ban mwen an, men ni, yon parfum. Se You Are The One ankò. Epi li gen yon krèm Victoria's Secret. Li gen yon parfum You Are The One, menm jan ak premye sa m te gen an. Donk, m fè l nan sa. Men ni. It's the same. Tou kate. Men ni. So, li gen de sa yo. Li gen sa ke Reggie te ban mwen. Epi sa menm nan ki se, sa menm nan ki se li menm ki ban mwen li. Epi yon krèm Victoria's Secret. Yon krèm Victoria's Secret. Wow! Kòman pou m pa happy, guys? So, videyo sa long, wi. Videyo sa long. So, sa se yon krèm Victoria's Secret. I mean, m te pran sant sa deja sou lòt parfum an. Bon, yo ta bay menm sant tou, mwen bon, mwen pran sant li kanmenm. Wow! Wow! Epi m gen anpil parfum deja, wi. Hey! M kontan. Epi li gen krèm Victoria's Secret ladan. Li se la l bay, men potko ouvè ditou. M al ouvè li. Oh, li santi bon. Li santi bon wi, guys. Wow. Li santi bon. Aw. Li pa ka vole wi, guys. Pa wè si te ouvè la, non. Wow. M pa ka sispann pran sant li. Epi m mete l la wi. M met krèm nan anba je m wi. So guys, kontan, kontan. Mèsi, se Maken ankò. Li te pran mwen kado sa. Se li menm ankò. Thank you, Maken. Epi, li gen bwat, apre de sa yo, se bwat makeup lan. Any guys, mwen montre nou l byen. Any. Li gen sa yo. And men. Se yon gwo bwat, se li m te bezwen. Se yon gwo gwo bwat makeup. Tout kote ou ale ou ka ale avèk li. Tout kote ou vle ale ou ka ale avèk li. M santi figi m gen krèm toujou. Krèm Victoria. Tout kote ou ka ale ou ka ale avèk li. Men. M te bezwen anpil. So, se te avan dènye kado. Se te dènye kado m t ap montre nan, m t ap montre nou. Paske gon lòt kado ki se konpè avèk kòmè m ki ban mwen. So, thank you. Nou imajine nou moun nan pa menm kote avèk nou. Ou tèlman enpòtan pou li, like, yo voye kado a pou ou. Yo fè kòmand lan, yo fè rechèch, fè rechèch, yo fè kòmand lan. And yo mete yo an kontak avèk yon moun ki lakay mwen, ke m pa t janm konnen. Epi, yo fè kòmand lan, l ap vini. Li poko vini pandan fèt lan, l tou di m sa, li voye link lan pou mwen, li di m l ap vini pou m swiv li. M ap mete gam nan pou nou la, pou nou wè kisa yo ye. Se lwil esansyèl ke yo ye, pou fè tretman cheve, pou tout sa. So, tout sa yo te kado ke m te resevwa yo. Tout sa yo te kado m te resevwa yo. Thank you. Se la mwen fini avèk kado a. And mwen, m ap di mèsi, mèsi avèk chak grenn moun ki te pran tan yo, pran san yo pou yo ban mwen yon kado. And m ap tou pran tan sa kounye a la pou m di mèsi, mèsi, mèsi a tout moun ki te panse avè m pandan jou sa, a tout moun ki te panse di m bòn fèt pandan jou sa, avèk yon mèsi espesyal avèk fotograf mwen ki se Rolly Design, avèk fotograf mwen ki se Rolly Design, m ap di mèsi, and yon moun ki ap viv Kore di Sid tou, ki ta anvi fè yon photoshoot, ki ta anvi fè yon bèl photoshoot, mwen ap mete videyo, èske m kwè m ap mete foto, n ap jwenn foto, foto m te fè nan photoshoot mwen an, nan vlog la m kwè n ap jwenn li. N ap jwenn li nan vlog la, epi tou m ap mete l nan videyo sa tou. M ap mete l, kamera m pa vle ret kanpe ankò, li genlè wè m pale twòp. Ya, yon mèsi espesyal avèk Rolly Design, ki se fotograf mwen, e ou menm ki ap viv Kore di Sid ki ta anvi fè yon photoshoot pou yon maryaj, pou fèt ou, pou yon, like, pou batèm, nenpòt sa li ye an, w ap kontakte Rolly Design. So, m ap mete nimewo a pou nou nan videyo an. Oubyen tou, nou ka toujou ekri mwen, swa sou Instagram, swa sou TikTok, swa sou Messenger, se Léonie Matilda, pou nou kapab, se Léonie Matilda, pou nou kapab, si nou ta renmen fè foto, or si nou ta renmen nenpòt sa nou ta vle a, fè yon videyo, yon kote, like, nou ka toujou kontakte li. L ap fè bèl ti foto pou nou. Se Rolly Design, guys, se Rolly Design. M ap di mèsi ankò avèk makiyez mwen, avèk kwafèz mwen, se sis mwen ki fè l pou mwen, se Salon d'Or, se Salon d'Or ki fè l pou mwen, se sis mwen, se li menm ki penyen mwen, se li menm ki fè mekòp pou mwen, tout lè, li menm ki te mete lace lan pou mwen, li menm tou ki te penyen m lè mwen ta pral fè photoshoot lan, li menm ki te fè mekòp pou mwen. So, ou menm tou ki ap viv Kore, ki ta anvi fè yon photoshoot, w ap jwenn Rolly Design, oubyen si w ta renmen penyen pou yon maryaj, pou yon like, nenpòt okazyon ke li ye an, ou kapab kontakte Salon d'Or, l ap voye w fre, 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 fre. And mwen te gen yon lòt bagay ankò pou m te di nan videyo sa, ki se yon moun ki ap viv Ayiti, ki ta renmen jwenn lwil cheve, pou pouse cheve, bon lwil cheve, bon lwil cheve, ki ta renmen jwenn bon lwil cheve, nou kapab kontakte. Ya, mwen t ap di konsa ke, yon moun ki ta renmen pou cheve li pouse, ki ta renmen, ki gen pwoblèm, ki gen chit nan cheve yo, pa neglije pran Dayel Oil pa w lan. M garanti w sa, w ap jwenn yon bon rezilta. Li fèt avèk, yo fèt avèk baz Palma Christi. So, m ap mete nimewo telefòn nan pou nou tou pandan videyo sa. M ap mete nimewo telefòn nan pou nou, m ap mete flyers lan, n ap wè tout tip de lwil ki genyen, epi n ap kontakte lwil, n ap kontakte pou lwil pa nou an. So guys, m ap redi nou mèsi ankò dèske nou abòne avèk chanèl la. Mwen ta renmen ke nou ede fanmi an grandi plis, paske mwen panse m ap fè tout efò mwen pou mwa sa, mwa sa k ap vini la yo, pou mwen la pi souvan, pou mwen ede nou, pou mwen pote lajwa nan kè nou, pou m montre nou sa m ap fè, and pou m ede nou tou nan lavi kotidyèn nou. So, se la m ap fini avèk ti videyo a. M ap redi mèsi ankò avèk tout moun ki te abòne, and tout sa ki poko fè l yo. Si se sou premye videyo m ou tonbe, m ap mande pou fè l kounya, kounya, e kounya la menm, ou p ap regrèt, e m garanti ou sa, ou p ap regrèt. M ap mete videyo foto, m ap mete kèk foto nan photoshoot mwen an ke m te fè a, paske m pa konnen si m ap mete l, si m mete l nan premye videyo vlog lan, m p ap mete l nan sa. Si m mete l nan sa tou, m p ap mete l nan premye videyo vlog mwen an. Sa m ap fè, paske m poko gen tan pou m edite yo. Antouka, mwen prale kounya, paske si m kòmanse pale, mwen p ap fin pale. M ap di mèsi ankò avèk nou tout ki pran tan nou, ki pran tout tan nou nèt pou nou gade videyo m yo, pou nou like, pou nou pataje, epi pou nou kòmante. So, se la m ap fini avèk ti videyo a. M ap di nou mèsi. N ap rewè byento nan yon lòt videyo. Thank you guys.